Èske w ka di m ki manje ou plis rayi? Monchè, mwen, gon seri fòm manje m pa tolere yo menm. Tankou bouyon. M pa renmen bouyon menm. Nan bouyon an, ti sa m renmen an, se ti bòy la, ti bannann nan, ti pòmdetè a, m pa renmen bouyon, ti fèy la, konprann, ti vyann nan, epi ti dlo a, konprann, m pa renmen bouyon, m pa renmen bouyon menm ti kawòt la, yon ti navè a, konprann, m pa renmen bouyon. Ou pa renmen bouyon epi ou di tout bagay sa yo. Ki tout bagay? Ou detaye yo konsa. Kisa m detaye a? Men m pa renmen bouyon, fò m gen kouraj pou m di m pa renmen bouyon. Ou renmen ti viv la? Ah ti viv la, oh i gen yanm tou, ti yanm nan, m renmen ti yanm nan tou. Konprann? Apre sa m pa renmen bouyon. M pa renmen bouyon se yon bagay m rayi. Epi donmbòl, donmbòl la ankò m pa renmen donmbòl menm. Dèfwa m manje donmbòl la. Konprann men m pa fin tolere donmbòl.